mon cœur pour toute ma vie. Permets-moi de rester dans ta maison. Inogirasyon ofisyèl yon pwojè kominotè dlo nan Kotrèl, tou pre Jakmèl. Aujourd'hui, pour Assim, c'est un grand jour. Le jour de Michel Polynice se chèf ASIM, yon òganizasyon kominotè de baz. ASIM se òganizasyon lokal ki t ap ede MINUSTAH nan reyalizasyon pwojè enstalasyon tiyo pou bay moun Kotrèl dlo. For projects of this nature sponsored by Se yon pwojè MINUSTAH finanse. Moun yo renmen pwojè a, sa ki ka devlope lakay yo yon anvi pou pwoteje l, pou li dire lontan. Moun k ap benefisye pwojè a ap gen aksè a dlo potab. Timoun yo ap pèdi mwens tan nan al bwote dlo. Yo p ap blije mache 2,5 kilomèt ankò pou y al charye yon 5 galon plen dlo. Kounye a, y ap gen plis tan pou yo etidye, ale lekòl, epi fè lòt bagay ki pi pwodiktif. Seksyon Afè Sivil MINUSTAH rive finanse pwojè sa a ak 9000 dola US. Objektif la, se bay moun nan lokalite Kotrèl dlo, pase men epi sekirize sous yo ak rezèvwa yo. Mete sou sa, anplis tiyo ki bay chak kay dlo, yo enstale tou de lòt tiyo piblik. Nou konn al nan dlo byen lwen, dèfwa nou pa menm rive avèk bokit dlo a. Nou rive byen pre kay nou avèk bokit dlo a, kote ke nou tonbe, bokit la kraze, oubyen nou menm nou kraze. Kounye a nou gen dlo a pre la. 300 abitan zòn nan pwofite endirèkteman dlo a ak tiyo piblik sa yo. Men plis pase 130 fanmi ki vin bay 3000 moun ap ka itilize dlo pwòp pou netwaye kay yo. Suzette se yonn nan fanm ki t ap travay nan pwojè a, kounye a li jwenn dlo pwòp pou wouze jaden l. M byen kontan, nou travay tou, nou bwote materyèl, wòch, sab, gravye, e tout lòt materyèl nou bwote. 30 fanm ak gason te jwenn travay nan kad pwojè sa a pandan yon mwa. Yo resevwa lajan pou travay yo founi chak jou. Fanm tankou tifi nan Kotrèl ap jwenn kounye a plis tan pou yo fè lòt aktivite ki pi enpòtan, tankou menaj nan kay la, ale lekòl, elatriye. Lematen, lè nou leve, n al dèyè dlo byen lwen avan nou al lekòl, pou nou benyen, pou nou fè manje, pou n al lekòl, pou nou fè travay lakay nou. Men kounye a, n ap gen anpil tan, lèzaprèmidi lè nou sot lekòl pou nou rete, pou nou etidye, pou nou fè lòt bagay nou, paske dlo nou pre nou, n ap gen tan pou nou reyisi nan tout tan ke nou gen pou nou reyisi nan tout egzamen y ap fè nan lekòl yo. Pwochen pwojè MINUSTAH a se ap yon kanpay sansibilizasyon pou moun k ap viv Kotrèl sou kijan pou yo pran swen tiyo piblik yo epi kijan pou yo anpeche dlo y ap pran nan tiyo piblik yo gaspiye.